FEMA a al sèvi pou amelyore lasekirite nan peyi nou. Ou menm ki nan lari a, ki se yon deplase ki nan lari a, mwen vle ke ou ale madi 10 desanm nan primati al mande 50 mil goud ou. Paske kòb la dekese. Nèg yo dekese kòb la nan non nan ministè finans. Nou pa vle ke nèg yo kenbe kòb la anlè e separe l ant ti zanmi, prè de 1 milya 300 milyon de goud. Epi a ou tande aprè malere pa jwenn anyen. Kòb sa a debloke, dekese nan non w. Madi 10 desanm a 11 è, al nan primati a, chak deplase dwe resevwa 50 mil goud. E kòb ou ke l ye. Se pa kòb nèg yo. Nèg yo dekese kòb la. Alò, ban m eksplike w menm oditè k ap tande la. Kijan fè ke gen kòb anndan Leta a? Se paske Leta a, lè yon ti machann chita nan mache a, al pran yon taks mache sou ou. Lè yon chofè kamyon al fè yon lisans oubyen plak machin, yo pran taks sou ou. Lè w gen yon ti kay 2 pyès, 3 pyès, 4 pyès ou 6 pyès, Leta pran enpo lokatif sou ou. Lè w se yon pwofesè lekòl, yo pran 3 taks sou ou sou chèk ke w touche a. Donk se tout sa taks sa yo ke Leta ranmase ki pèmèt ke gen kòb nan Leta a. Nou bliye dyaspora, Stanley. Bann anakopopilis sa yo kowonpi, lè antre nan Leta yo dekese yon kòb pou yon pwojè oubyen pou pèp, jan yo konn di l lan, kòb lan ret anlè nan men yo k anndan Leta a, li pa rive atè a. E se pou sa, etandone ke kòb ke yo dekese a, se pou ou ke yo dekese l kòm deplase, madi 10 desanm a 11 è, monte nan primati a al mande 50 mil goud ou. Si yo pa ba ou l, ou mèt anraje. Men Stanley, gen, daprè ankèt ke mwen menm deja mennen nan plizyè sant debèjman, e deja genyen anpil soupson de kòripsyon ki baze sou afè kòb sa. Genyen nan moun yo, e lè nou pale avèk yo, di yo vin fè resansman, yo pran non yo, yo pa menm ba yo rezon poukisa, kisa k pral genyen sou non yo, daprè kesyon ke n poze anpil moun. E genyen tou, Ban m eksplike w, Joudan, ban m eksplike w. M ap vini wi, Stanley, m ap vini Stanley, talè wi. 75 pousan. Non, m konprann sa w ap di a, m konn sistèm nan, e pou sa m pa vle w pèdi tan. Ban m eksplike oditè a sistèm nan, koripsyon sa nèg y ap fè la. Lè yo desann jan w di l la, Joudan, nan sant debèjeman, yo pran non moun nan. Sa non moun nan yo pral Se a non moun nan yo pral sèvi pou di yo te bay kòb la, men yo pa bay moun nan kòb la vrèman, men yo kenbe non moun nan. E se pou sa, pou pa gen erè, m ap di moun yo pa rete nan sant debèjeman. Madi 10 desanm a 11 è, monte nan primati a, fè yo fè liy pou ba w 50 mil goud ou. Si w se yon moun k ap ret tann nan sant debèjeman, ou pral pase fèt la an bèkèkè pandan nèg sa yo pral bwè chanpay sou do a kòb ke yo dekese pou ou. Pa kite malè sa a rive w. Wi, kan debèjeman yo, Jimmy. Vwala. Tale, tale, mesye, pa al two vit pou moun yo. Non, sant debèjeman, mesye. Sant debèjeman, pou moun k ap pale fransè. N ap di popilasyon, moun yo, malere, malerèz ki nan kan yo, e nou pale 10 desanm la, pran lari, reklame kòb nou, reklame sa ki di nou. 8, ok, eskize m. 10 desanm, madi 10 desanm k ap vini la a, a 11 è, Toussaint deplase ki nan yon kan, monte nan primati, al chache 50 mil goud ou. Si se pa sa, w ap pase fèt lan bèkèkè. Nèg yo gentan debloke kòb la nan non w, yo dekese l nan non w. Kòb la nan men yo nan primati a. Al pran 50 mil goud ou, madi 10 desanm. Ou pa al pran ni, nèg yo pral bwè chanpay sou do w. Wi, Stanley, dezyèm aspè de kòripsyon ki genyen nan kesyon an, e pami moun ke yo seleksyone yo, 75 pousan moun yo seleksyone yo, se de moun ki pa gen anyen a wè avèk ni Solino, ni Dèlma 24, ni Dèlma 3, ke nou te kesyone de moun ki sot nan zòn sa yo, ke yo di yo men yo kraze kay yo. E moun sa yo ke yo seleksyone ankò yon fwa, se de moun ki sot nan lòt zòn diferan, ki de moun ki ap viv lakay yo byen pwòp, ki gen bèl kay yo, men pou rezon pou lòt, ou konnen souvan nan san ayisyen an, epi yo vin nan espas la, yo mete yon moun pou pran lajan pou yo. Nan kèlkeswa kategori ke w ye a, madi 10 desanm, monte nan primati a, al mande 50 mil goud ou. Nou tande, medam, mesye, nou menm, talè, talè, la, nou, ban m yon segonn, tann, tann m yon segonn, tann m yon segonn, la, nou, talè, talè. Medam, mesye, nou menm ki talè, la, nou, talè. Nou menm ki anba live la, ekri dat sa, 10 desanm nan la, deja kòmanse ekri moun yo, nou te wè yo anba kan yo, 11 è, di moun yo pran lari al devan primati. Se sa, nou gen yon responsabilite la. Nou pa vin fè emisyon pou n fè n plezi. Nou menm tou nou gen yon responsabilite. Ekri l, pran dat la, pou n mande moun yo pran lari. Wi frè pa m, ann ale Lionel. E dezyèm aspè, Jimmy, moun yo di m, paske m pale a moun yo mwen menm. Dezyèm aspè ki gen nan kesyon an, pa bliye, lè w di 50 mil goud, 50 mil goud se mwens ke 400 dola ameriken. Yon moun ki te gen kay li, ki goumen kredi pandan 10, 15, 20 an, 30 an, l fè yon kay. Epi kounye a, ou voye bandi al boule lakay li, pa rapò avèk lapolis ki pa ka pran responsablite l, leta k nan gang, epi kounye a ou lonje anviwon prè de 400 dola ameriken ba li. Alòske, Mwen menm, mwen menm, sa m ap di la a, se pa solisyon final la non. Men kòm moun nan nan lari, l anba seren, l anba lapli, li grangou, li pèdi tout afè l, omwen 400 dola ameriken an ka ba l on ti, on ti bagay pou dezyèm semèn de janvye, lè sa a l ap repote boure ankò dezyèm semèn de janvye. Men si l pa gen anyen nan men l pou fèt la, l bèkèkè. Men leta dwe l sa. Donk, nou repete l ankò, madi 10 desanm, madi k ap vin la, a 11 è, monte nan primati a al chèche 50 mil goud ou. Se pa charite non, se pa charite non, se kòb ou ou vin chèche. Ou tande sa m di w la, oditè?